Hey, Olitoubuzz! Salut tout moun, m espere nou tout anfòm, m mande nou yon gwo eskiz pou tout tan sa m te fè ke m pat poste video sou chanèl la, m te just genyen kèk enkonvenyan se pa vag mwen te bay, donk kounya nou repati. Nan video jodi a m pral pale w de yon rezo sosyal trè popilè ki rele Facebook. Donk se pa de kòman yo mete foto sou Facebook ou di mwens kòman yo fè zen sou Facebook nou pral pale, se de koze fè lajan, yon bagay ki plis ka itil ou. Donk, si n ap gade byen sou Facebook nou an, gen yon pati ladan ke yo ajoute pa twò lontan ki rele Marketplace. Nòmalman yon marketplace se yon mache, sa vle di kote yo vann prèske tout kalite bagay. Marketplace Facebook la, daprè mwen menm, se youn nan pi bèl opsyon ke Facebook te kapab ajoute sou aplikasyon sa. Donk, espas sa ki rele Marketplace sou Facebook la, se yon kote ke ou kapab ekspoze yon pwodui oubyen yon sèvis kèlkonk ke w genyen e ki gen posiblite pou anpil moun wè l. Donk, toutan plis moun wè l, se toutan ou gen plis posiblite pou vann pwodui oubyen sèvis ou a. Donk, mwen menm, m pral moutre nou de A a Z kòman ou kapab mete pwodui a. Si w pa t konn Marketplace la, m ap tou moutre w kote li ye nan Facebook la, kòman ou kapab ajoute pwodui w sou li, kòman ou kapab fè lajan. M pral moutre w nan videyo sa a kòman ou kapab fè jiska 5000 dola ayisyen chak mwa sou Facebook Marketplace la. Rete nan videyo a jiska lafen pou kapab konn tout detay. Si w pa t konnen ki kote Marketplace la ye nan Facebook la, aprè videyo sa ou pral annik ale sou Facebook epi la lè w rive w ap wè kote ki gen ti kay sa ki anlè a la, w ap klike sou li epi la ou tonbe nan espas ki rele Marketplace la. Donk la nòmalman w ap tou wè tout pwodui ki disponib yo, ou menm tou ou ka fè rechèch pwodui ou bezwen an si se achte w ap achte. Kòm nan videyo sa nou pa pral pale de afè achte ladan, se kesyon vann nan pito. Donk m pral moutre w tout kòman ou kapab mete pwodui pa w, kòman pou fè plis moun wè l, epi kòman pou fè jiska 5000 dola ayisyen nan yon mwa. Ou ka fè plis, ou ka fè mwens tou, sa depan de ou menm. Pou vann sou Marketplace Facebook la, se pa yon bagay ki konplike ditou ditou. Donk se lè w rive sou Marketplace la la, w ap annik klike agoch la la, kote ki gen ti tonton sa. Si w pa t genyen yon pwofil, sa vle di si w potko ranpli yon ti fòmilè tou kout, y ap annik ba ou. Lè w rive la, w ap annik wè yo di w kreye yon pwofil, w ap annik klike sou kreye pwofil la. Se pa yon bagay ki konplike ditou ditou. W ap mete sa w ap mete yo, sa y ap mande w yo, epi yon bagay w ap fè nan 2 a 3 minit. Piske mwen menm m te gentan kreye l deja, e sa k fè w wè la, li te annik tou make pwofil komèsyal. Donk, la, lè w bezwen mete pwodui kounye la, ou prale klike kote ki ekri créer une annonce la. W ap annik klike sou créer une annonce. La, w ap chwazi ki mòd pwodui ou pral mete a. Donk, kote ki ekri atik la, la, lè w klike sou li, y ap ba w posiblite pou mete nenpòt kalite bagay ou ta gen pou vann, swa rad, eksetera. Donk, ou kapab klike sou li, ou di mwens, si se yon lòt kalite pwodui w ap mete, w ap annik, lè w fin klike sou créer une annonce lan, la wè yo mande w si se yon veyikil, sa vle di machin, moto, eksetera, oubyen si se yon byen imobilye, si se yon kay, menm kay ou ka vann sou Marketplace Facebook la, ou di mwens si se yon anplwa w ap bay, sa vle di si se yon djòb w ap bay, w ap klike sou li. Donk, m ap plis panche sou bò pwodui a, sa vle di rad oubyen m pa konnen, tenis, eksetera. W ap klike sou atik, epi la, lè w rive, w ap ajoute foto, w ap klike sou ajoute foto, epi ou pral chwazi ki foto e pwodui yo. Donk, fò te gen foto pwodui yo deja sou galeri telefòn ou. W ap annik ajoute yo la. Epi, bon, m chèche yon foto pou m ba nou kòm yon egzanp. Donk, mwen ajoute tenis sa. Se yon tenis pou fi. Ou kapab ajoute plizyè foto si ou vle. Si w gen plizyè lòt pwodui w ap mete. Konsa tou, ou ka mete yo youn pa youn. Donk la, mwen mete youn kòm egzanp. Epi la, yo mande w pou w ranpli sa yo. Tit, se non pwodui a. Ki non l? Se yon tenis. Tenis, ban mwen sa yon tenis, se McQueen Alexander. W ap annik mete non li. Ou kapab mete tenis McQueen Alexander oubyen Pa egzanp, mete tenis. McQueen Alexander. Donk la, yo mande w pou mete pri a. Gen anpil moun ki konn pa renmen mete pri, swa l mete yon ti, yon 0 oubyen yon 1, paske ou pa ka pase la, fòk ou mete yon chif kanmenm, sinon yo p ap ba w pase. Oubyen ou kapab mete pri a nòmalman. Mwen menm, m annik mete yon 1 konsa, jan moun yo konn fè a. Donk la, yo mande w nan ki kategori. Donk la, ou pa egare, w ap byen li, w ap wè kote nan pati ki ekri vètman an la, se la ou pral mete li. Vêtements et chaussures pour femmes, paske se yon tenis fanm li ye. W ap chwazi sa. Epi la, yo mande w nan ki eta li ye. W ap klike sou sa la, ti flèch la. Si l nèf, w ap mete l nèf. Si l d'occasion kòm nèf, sa vle di yon tenis ki swa ou te gentan mete yon de twa fwa, epi li a leta nèf, w ap mete nan ki eta li ye. Donk la, m mete nèf, mak, m te gentan mete mak la anlè a, ou kapab annik mete l ankò, mete McQueen Alexander, etsetera. Tay, yo mande w tay li, ki nimewo tenis lan. Pa egzanp, mete 40. Donk la, ou mete lye. Lye a, ou pral chache nan ki kote ou ye, ki zòn ou ye. M pa konnen si se Pòtoprens, si se, m pa konnen, pe enpòt kote ou ye a. Ou mete yon lye. W ap mete lye a. La m te gen yon lye pa defo la, bon m kite l konsa. La nan deskripsyon an, ou prale fè deskripsyon pwodui a. Se pa yon bagay ki konplike. Kisa deskripsyon pwodui a ye? Se kisa l ye, se yon tenis. Menm bagay anlè yo pral prèske mete McQueen Alexander. Epi, kisa ou kapab ajoute? Ou kapab ajoute yon tenis McQueen Alexander, koulè blan, koulè blan. Koulè blan, ou ka mete size, oubyen nimewo, size 40, etsetera. Sa vle di ou fè deskripsyon pwodui a. La, men pati ki pi enpòtan an, pati pou nou plis mize sou li a. Paske pati sa rele tag. Se menm jan avèk ou menm, m pa konnen si w itilize YouTube, si w konn mete videyo sou YouTube, pati tag la. Tag, kisa l pèmèt ou fè? Se de mo oubyen m pa konnen de fraz w ap mete pou ki idantifye, se li menm lè w mete tag la ki pral pèmèt ke lè moun ap chèche pwodui w la pou l kapab monte an premye ou di mwens e pou l kapab nan yon bon ran, pou l pa parèt jiskanba. W ap wè moun toutotan ou pa met tag e toutotan pwodui w la ap rete anba, sa vle di w ap gen mwens chans pou moun wè l, sa vle di w ap gen mwens chans tou pou vann li rapid. Donk tag la, kisa w pral mete nan tag la? Se tout sa ki gen rapò avèk pwodui w la. Kisa w ap mete premyeman? Ban m wè, kisa w ka mete? W ap mete de mo. W ap mete tenis, chak sa w mete, w mete yon virgil, epi ou mete yon lòt bagay, tenis, wè la, m ap mete tout McQueen Alexander, virgil. W ap mete tout sa ki gen rapò avè l, koulè l, blan. Kisa ankò w ka mete? Ou ka mete tenis fanm, paske w ap imajine avèk kisa yon moun ka ekri lè l ap chèche tenis ou an. Sa vle di moun nan ka annik parèt li ekri tenis fanm. Ou menm ou mete l kòm tag. Sa vle di depi l ekri tenis fanm, pa w la gen plis chans pou l moute anlè. Ou konprann? Donk la, w ap mete tout sa gen rapò avèk tenis lan. W ap imajine tout sa yon moun ka ekri lè l ap chèche tenis ou an sou marketplace la. Donk pou m pa fè videyo a twò long, e nou gentan konprann pati sa yo, lè nou fin fè sa la, epi nou fini, donk la n ap fè suivant. Epi la, ou kapab pibliye l sèlman nan marketplace la, oubyen yo ba w posiblite ou kapab pibliye l dan de gwoup, si w nan gwoup, etsetera. Ou ka annik fè sa. Kòm sa se yon egzanp li ye, m pa bezwen pibliye l. Donk la nou fini, w ap annik klike sou pibliye. Lè nou fin klike sou pibliye a, jan nou wè a la, Facebook pa tou pibliye l pou tout moun wè otomatikman. L ap pran yon ti tan, l ap pran kèlke minit oubyen kèlke zè, sa depan. Epi pou yo mete l an egzamen, jan l ekri a la, en cours d'examen. Donk y ap pran yon ti tan pou yo wè si li respekte règleman, tout sa yo bay yo kòm règleman ou di mwens prensip pou moun itilize marketplace la. Y ap gade li, wè la, si n klike sou li, w ap wè yo di w sa la, yo di w anons ou an, li an egzamen pou le moman, li poko piblik, sa vle di tout moun poko ka wè l, l ap pran yon ti tan, apre sa, tout bagay ap kòrèk, epi w ap jwenn moun ki vin kòmanse ekri w la. Mwen m depi wè m annik poste yon bagay la, apre kèlke minit, se beng beng, mesaj ap moute sou telefòn ou, moun k ap mande w ki pri l, konbyen kòb, eksetera, ki zòn ou ye, bagay, bat pou jere bagay yo byen, jan m di w la, tag la enpòtan anpil, si nou ta renmen m fè yon videyo sou tag sa a, sou kòman pou mete tag yo trè byen sou marketplace Facebook la, di m sa nan kòmantè yo, paske li trè trè enpòtan, se li k ap pèmèt ke tout moun gen plis moun ki wè piblikasyon w lan lè w mete yon bagay sou marketplace la. Donk, toutan plis moun wè l, toutan ou gen plis chans pou vann plis, pou fè plis lajan. Nou rive nan fen videyo a, felisitasyon paske w rive jiske la. Pa janm bliye meyè fason w kapab sipòte nou nan travay n ap fè a, se like videyo a epi pataje l sou tout gwoup ou yo avèk tout zanmi w yo, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè n pibliye yon nouvo videyo. Kanta mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo.